enfòmasyon ke yo pataje, yo t al tante pou kidnape yon anplwaye Henri Deschamps. E se nan moman lapolis vin parèt, paske nan machin nèg yo te ye a, ta sanble machin sa te gen yon alèt sou li deja. Sanble se yon machin ke nèg yo te kidnape yon moun, e yo kenbe machin nan. Machin nan te gen alèt sou li e sa t fè dcpj te aktive rapidman ke l te sispèk machin sa nan zòn nan, e se machin sa n ap gade sou ekran. Men nèg yo. Eben, 3 endividi sa yo t ap tante kidnape yon anplwaye libreri Henri Deschamps. Yo te mòtèlman blese. Yo di m gen nèg ki renmen lè Gary di bagay. M wè nèg yo tape Gary. Bon, komisyon pa chay. M lage yo sou paj mwen paske se e polisye yo ki pataje li, ki di ke yo poze Gary yon pakèt kesyon. E gen kesyon nèg yo poze ki bèl wi. Gen yo poze, bon, ki pa tèlman two nesesè. Paske Gary nan enstitisyon an lontan, etsetera. Dayè, pa lon, avan yè la, m kwè, m t ap plede bouske misye pou l konfime de bagay. Misye an fòmasyon pou l, pou kòm komisè, yon bagay konsa, bagay. Donk, la, misye, nèg la toujou, si l al pran fòmasyon, e pa lontan la, misye te al pran yon tès devalyasyon, m te wè nòt li, ou konprann? Donk, se bagay yo pa gratis. Misye nan polis la lontan, mesye. Donk, si l pran grad, se vrè grad la li baze. Dayè, premyèman, grad la baze sou eksperyans e konpetans egalman. E sou sèvis randi. Donk, gen nèg ki pa gen twòp eksperyans nan sans ke pase anpil tan, men apati de travay ke l reyalize, tankou mwen menm, e gen yon zanmi la, yo di m misye frape anpil nèg ki nan Ti Magali a. Mwen, pèsonèlman, m te di chèf polis lan, nèg sa l pa ka kite polis lan san l pa ba l yon grad. Paske depi nèg la travay li bay rezilta, menm si yo wè w ka peye l men leta a dwe l grad la. Ba li l paske l merite l. Gen nèg ki, m pa konn si kisa l ye, se enspektè, m kwè se enspektè l ye ki nan bagay nan Ti Magali a. Lòt bò a nan Kwadèboukè. Donk si nèg la bay rezilta, ou ka ba li, ba li grad la, l merite l, se pa yon kado. Donk Garry Desrosiers, misye nan polis la lontan, sa vle di ke li klè pou nou konprann sa, e sa m pa, kesyon sa li pa tèlman de trè grand enpòtans. Sepandan gen anpil lòt bèl kesyon. Pa egzanp, misye, nèg yo pale de wo kòmandman polis la ke n te pale sou bagay sa. Gen anpil nèg ki nan wo kòmandman se ansyen militè. Alòske lame a remobilize. Poukisa nèg sa yo pa al ranfòse lame a? Nèg yo ap chèche zen mesye. E nèg yo plenyen pou ti kat. E yo di ti gen 3 mwa ti kat ke nou pa bay. Donk e pa Garry non mesye. Men alò w konnen Garry ki pale, yo poze Garry kesyon pou l poze avèk direksyon jeneral. Ok. M te wè bagay yo mesye. M lage yo sou paj mwen. Nou konnen se pou nou m ap travay. Gen nèg udmo la, simo t voye ki di m ke depi avè nou te fin pale gen ti bagay ki tonbe nan men yo ke yo pa t genyen. E pou nou m ap travay mesye. Donk yo poze misye anpil ti kesyon pou nou reponn. Ok antouka mèsi anpil. Alòs 3 sitwayen sa yo, bon endividi sa yo, yo t al tante kidnape yon anplwaye Henri Deschamps, eben yo mòtèlman blese. Ok? Yo mòtèlman blese. Donk lapolis te alète sou prezans nèg sa yo ki t ap sikile abò yon Toyota 4Runner, jan n ap gade l sou ekran an, koulè griz, plak li se jan n ap gade l la a, AA 09 249. Donk, yo te gen an posesyon yon pistolè de kalibre 9 milimèt. Wi, yo te gen zam sou yo de mak SAR e de seri tèl bagay, tèl bagay. Nan li yo. Donk, polisye yo te swiv nèg yo. Lè nèg yo remake gen lapolis epi yo mete gaz. Donk, nèg yo pa ka reziste. E pandan gen afwontman, gen 3 nan bandi, prezime bandi sa yo ki mòtèlman blese. Alòske gen youn ki pran bal, lapolis al arete misye sou kabann lopital. Ok, a note ke, jan n ap gade sou ekran lasosyete, paske mwen menm m te gen konfizyon sou enfòmasyon an, nou ta pral eseye chèche pou n konfime kisa ki vrè. A note ke, daprè enfòmasyon dcpj dispoze, 3 nèg sa yo se nèg ki. Egziste. N ap di Bondye mèsi l pèmèt nou kenbe. Fanatik nou yo toujou mobilize. Yo ki tonbe yo, ke n ap gade la a, sou ekran nou, Joseph Jean Mario, wè bagay Jean Mario sa. Genyen, èske Jean Brunel la? Genlè m pa t met Jean Brunel non. Gen Jean Brunel! Se Jean Brunel la menm gon zanmi ki, wi misye la, misye la, misye la, misye la. Gen Jean Brunel, misye nèg Kenskòf. Misye fèt 22 jen, ou wè l fèk fete anivèsè li, 1984, timoun ayè. Ki laj misye la? 37 an. E timoun ayè, 37 an. E pral nan 38. Donk, misye fèt 22 jen 84 nan nèg Kenskòf. Misye te deja nan Penitansye Nasyonal le 23 desanm 2010 pou detansyon ilegal dam a fe, vòl a men ame e asosyasyon de malfetè. Kidonk, misye se yon nèg se abitid li, al vòlò. E jodi a, e sa m ap di la, yo arete misye, dcpj voye l Pòdepè, jij libere l. Sa vle di lapolis ap kòde, lajistis ap arete yo, pa vre? Kounye a yo pran lari, sa yo al fè? Y al fè menm bagay la. E se menm bagay sa te rive avèk lòt zanmi an, kòman misye rele, Jean Renald, lòt bò a nan Pòdepè. Ke jij la, komisè gouvènman libere. On pwisan kriminèl ki rantre nan komisarya, ki asasine on polisye, Basen Ble. Yo arete misye, dcpj voye l Pòdepè, jij libere l. Sa di lapolis ap kòde, lajistis ap dekòde. Se yon peyi difisil. Donk, Jean Brunel nèg Kenskòf, Yo te deja arete misye an desanm 2010 pou vòl, pou detansyon ilegal dam a fe e asosyasyon malfèktè. Gen Jean Mario Joseph, ke n ap gade sou ekran nou la, ki te deja nan prizon. Jean Mario Joseph, misye nèg Site Solèy. Misye fèt 22 avril 1990, timoun ayè. E timoun 90. Timoun ayè, wi. Depi sou ti figi misye wè timoun ayè. Donk misye te nan penitansye nasyonal 2 septanm 2011 pou detansyon ilegal dam a fe. Kòman yo fè soti? Antouka, kòman yo fè soti? Pa bliye m di w, soti 13 pou rive 21 jen, gwo jounalis yo pa janm poze kesyon sa non. Se 17 moun ki libere nan prizon penitansye nasyonal. Alòske pa gen tribinal. Kòman yo fè libere? Bann blofè epi nap tante atake TT, TT wi, pami yo Blanchard, on kriminèl paske l gen kòb, se pitit gason Lafontan Blanchard ye. Wè peyi an, finalman m dekouraje moun e m gen lè finalman map dekouraje on lè, men map lite jiska prezan. Gen Bien Aimé, Jean Michel Bien Aimé, ke nap gade sou ekran, men misye la, Jean Michel Bien Aimé, misye fèt Pòtoprens, Le 6 novanm 1979, misye te nan Penitansye Nasyonal an desanm 2008 pou asosyasyon malfèktè. Le 6 novanm 2017, yo arete misye, tande l te sòti. Kòman l fè te sòti? Yo arete misye an 2008, li sòti. Li nan lari. Yo arete misye ankò an novanm 2017 pou vòl a men ame, pou brakaj, detansyon ilegal dam a fe. Ou on peyi, finalman pa gen arestasyon. He, ou dakò la popo? Ou dakò sa? Humm. Finalman pa gen arestasyon. Hey, finalman pa gen arestasyon. Sa di yo arete misye an 2008 wi. Yo arete l, li nan, li pran lari. Li sòti, m pa konn kòman l fè sòti, petèt an 2010, m pa konnen. Yo arete misye avan ankò an 2017. Li sòti ankò nan prizon. E poukisa yo t arete l pou vòl a men ame, pou brakaj, detansyon ilegal dam a fe. E finalman, pa gen arestasyon. Il a été mortellement touché ce matin. Bravo la popo. Pa gen blag nan bagay yo. Pa gen blag ladan l. Donk lapolis, y ap chèche aktivman 2 lòt ki te la, paske sanble e 5 yo te ye, ki te ki t ap ki te nan tantativ pou te kidnape anplwaye sa a ke lapolis nasyonal dejwe. Bravo lapopo, lè w fè sa t bon bravo, men bay ti 4 polisye yo jere yo. Paske m di nou, pou n pase bèl, fòk nou kolabore, paske tout pase bèl DG ap pase bèl se gras ak polisye yo. Sa di bon polisye sa yo, se nèg pou Frantz Elbé chèche kontak yo epi komisarya yo afekte a, nèg sa yo merite yon ti bagay. Menm yon jès. Mwen menm pèsonèlman, kòm youn nan responsab TFE, chak mwa pral rive Gardy, m di w, de jounalis ki ekri pi bon tèks la oubyen k pwodui plis la, li gen yon ti bagay anplis ke sa l touche chak mwa. Se yon fòm de gratwite. Se yon fòm dankourajman. Eben, yon polisye ki ban m sa maten an, jisteman, Frantz Elbé, fò w gen kontak polisye sa, ba l yon ti ankourajman. Nan langaj lari a, ba l yon ti afeksyon. Yon ti afeksyon. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Jodi a fè yon lane depi Guerby Geffrard asasine. La belle Netty Duclaire asasine. E m te sipoze pale avèk sa sè Claudine Duclaire ki malerezman pa disponib. Men m swete pale avè l petèt nan jou yo la. Jodi a fè yon lane depi Diego Charles asasine, toujou pa de jistis paske se Ayiti cheri. E gen anpil òganizasyon ki panse avèk fanmi sa, ki panse avèk vayan, fanm vanyan sa, militant sa, ki te panse ta pral gen yon nouvèl Ayiti. E l t ap batay pou li jiskaske nèg yo asasine Netty. E n p ap janm bliye kokennchenn fanm sa.